ou te jwe pou 10 000 goud, rive 25 novanm, Total fi chouye w, pou 10 000 goud nou t ap ba w yon koupon, si w te jwe pou 20 000 goud nou t ap ba w de koupon, 30 000 goud twa koupon, si w te jwe pou plis pase 30 000 goud ou t ap gen yon koupon a chak 5 000 goud. Donk live lan pral lage, nou avèk Uno, nou avèk Solena, nou pral bay 1 milyon goud. Solena ki bò w konn wè bagay sa? Pyès kote. Mezanmi. Pyès kote. 1 milyon goud. E se pa bliye se avèk 5 moun, nou pral bay 200 000 goud. Anpil bagay wi. Oh my God. Premye fwa m pral bay tout amatè bòlèt k ap anba live lan pita yon bonis 300 goud pou jwe bòlèt paryaj pa m nan sèlman. Tande m byen. Nou pral bay yon bonis 300 goud, men bonis sa ap tou senpleman disponib pou jwe bòlèt paryaj pa m nan, e bonis sa li ap valab soti 7 è PM pou rive 9 è PM. Jwe kote k peye w e jwe kote ki ba w plis avantaj. M konnen anpil nan nou ap tann kòd pwomo a, men m ap rektifye sa pou nou ankò yon fwa, Solena ede m. Kòd pwomo an, n ap lage l a 7 è e l ap disponib jiska 9 è di swa. Sa vle di, se a 7 è n ap lage l moun yo. Se a 7 è n ap lage kòd pwomo an. E kòd pwomo an ap sèlman disponib pou jwe nan bòlèt. Sèlman. Sa vle di si w t al eseye tante jwe yon lòt jwèt, otomatikman l ap bloke. Egzakteman. Egzakteman. M konnen nou sansib, mwen konnen nou renmen fache, tande byen. Paryaj pa m pral bay kòd pwomo a k ap disponib soti 7 è pou rive 9 è. Kòd pwomo a ap 300 goud, men 300 goud sa ap sèlman disponib pou jwe bòlèt. Sa vle di 300 goud sa ap sèlman la pou fè milyon. Pa vre? Milyonè. Milyonè pa pale anpil. Milyonè pa pale anpil. Milyonè pa pale anpil. Enben, jodi a, nou pral bay 5 moun 200 000 goud. Se premye fwa sa ap fèt, men an desanm nan, 25 desanm, Solena, ban m kite w bay.